nou kontan anpil. Nou te kapab chwazi. Gade misye. Nou kapab konèt nou, konprann. Ou pa wè oubyen nan vizaj ou pa wè? Sa k pase mesye? Sa k pase? E a misye te ki vin nan wòlè di lòt jou a. Gad kòman nou fè gagann, sa k pase mesye? Nou rekonèt mwen mesye? Oh non, nou pa rekonèt ou men nou te wè lè yo t ap bat ou pou djouk la. Gad yon nèg derespektan mesye. Ou poko konn wè m patnè. Gade, misye sanwont wi. E trè milèt la li ye mesye. Ou wè mak la nan misye? Gad yon bèl ti pitit. Gad yon bèl ti pitit. Ti pitit, ou kòman w t ap santi w? Mwen Pou yo ta wè. Kite m pale, kite m pale nèg. Pou kòman w t ap santi w, hein? Pou yo ta wè tankou mesye yo t ap bat pou djouk, epi pou yo ta wè se avè w ap bat. Kote w rekonèt mwen patnè? Kote w konn wè m patnè? Kote nou rekonèt mwen mesye? Lè yo t ap maltrete w pou djouk la. Wè, wè mwen. Si se te avè fanmi w t ap bay la, m t ap annik t ap fout bouk on kout pwen nan tèt ou granmoun. Tonnè boule m, m t ap fè w rale m sou w la, mwen m di w sa. Sa w panse w t ap ka fè bro? Sa w panse w t ap ka fè? Pase moun nan jwenn mwen. Si te mwen menm ti pitit, m pa ret devan misye non. Wala di ou te la pou vin pale avè m. What? Ou wè m sanble avè w? Ou kwè nan sa mesye yo di a?